Je dis bonjour, bonsoir à tous les téléspectateurs, les auditeurs qui regardent cette émission à cette heure-ci. Je veux justement prendre un petit temps pour faire justement une sorte de différence, une sorte de lumière que je veux jaillir. Alors, il y a toute une petite chose que je veux, c'est votre attention. Alors, accordez-moi votre attention et sûrement, ce ne serait pas un temps en vain. Alors, ann ale. Nou wè ke mete pèsonaj sa la an danje. Pandansetan, li la pou l fè yon chwa. Ebyen, sa se vi lòm. An plen danje, sèlman pou l fè yon chwa. E mwen menm mwen kwè nenpòt chwa lòm fè, depi l kwè l bon, depi l fè l, m kwè l bon. Pandansetan, se pa sèlman èt sa yo ki la nan sèn sa ki prè pou l devore l. Gen lòt èt tou ki pa terès, sa vle di ki kapab ekstraterès oubyen akwatik, ki prè pou itilize la chair de l'homme, oubyen lòm fizikman ou kòporèlman. Paske anndan lòm gon pakèt bann, m pap di fòs, men m ap di on pakèt bann enèji. Ebyen, enèji sa yo, lòske lòm fè mouvman, se pa rapò avèk diferant pati de, m kapab di, sous enèjetik ke lòm genyen lakay li, ki rann mouvman yo fèt, sitou diferan mouvman an menm tan, prèske. Pa egzanp, m ka leve men goch mwen anlè, m leve men dwat mwen anba. Sa vle di m fè de mouvman diferan an menm tan. Sa vle di m genyen de, ann di, m vle pale yon ti jan klè pou moun k ap gad videyo a byen konprann. Sa vle di, lòm genyen diferan pati ki ap pwodui enèji anndan l. Pa egzanp, w ap wè gen kote nan kò lòm, li cho. Ebyen, lòm sèlman yon ti tan de refleksyon, sèlman meditasyon, lòm antre anndan l sèlman. Men yon limyè sinonimik ki parèt a sa l pral viv. Gen moun ki konprann meditasyon an retire pwoblèm, kòmsi si w gen pwoblèm ekonomik, l ap chanje l. Non! Men la meditasyon, li moutre w yon bon mwayen pou w pran yon bòn desizyon, paske ou toujou nan sitiyasyon pou w pran yon desizyon. E lè w mete w nan dispozisyon pou w medite, ebyen kò w chanje fòm, ou pwodui plis enèji. Ebyen, sa k fè m di sa, se paske nan videyo sa, ba w men plon an, se a Toulouse, yon vil an Frans, kote ke mesye yo gen yon abatwa pandan epòk kowonaviris lan, mesye yo ap vann vyann moun ki enfekte avèk kowonaviris. E endistri sa kòmanse apati de. Men bagay malè a. Evenman sa kòmanse 11 jwen, on samdi 11 jwen, a Toulouse, kote ke gen yon abatwa, y ap vann moun ki enfekte avèk kowonaviris. Donk, gon sispè, ebyen mesye yo, yo ale, yo antre nan abatwa sa a, y al wè si se vre, ebyen yo pran kadav yo, yo mete yo deyò, epi y ap mande pou yo fème tout abatwa. Mezanmi, mezanmi, grangou nan vant pa dous, m konn sa. Men lè n ap manje, eseye manje ak prekosyon, paske lòm se youn nan prensipal eleman ke tout èt, oubyen tout eleman, tout sous vizyonè anvi devore, itilize nan sans yo. Mezanmi pridan, m renmen nou, m konnen nou renmen m. Abòne.